Bon, nan moman la mwen menm, ayy, mezanmi m ta renmen konnen kòman Ayiti ye. E m ta renmen pou chak dirijan peyi m yo t ap gade sa. Ou konprann, m ta renmen pou chak dirijan peyi m yo ap gade sa. Ou menm ti jèn ki ap viv nan peyi a, yo te di nou barikad se sèl, kanpe dèyè barikad la pase se espwa nou. Jounen jodi a, kote espwa a, en? Gade, nan mwad novanm nou ye. Nan mwad novanm nou ye la. A vle di, nou gentan lòt kote, nou gentan pran sant tankou fèt Nwèl la, san nou poko menm antre nan mwad desanm menm. Ou wè koze? A vle di, nou menm, ti jèn, èske nou pa ta ka jwenn sa yo lakay nou? Èske nou pa ta ka jwenn sa yo lakay nou? En? Di m byen. Èske nou pa ta ka jwenn sa yo lakay nou? Wouyy, mwen menm, ban m di nou byen, mwen m pa vin la tankou mwen menm pou m vin minimize peyi m, men sèlman m vin la yon fason mwen menm pou m pale ansanm avè nou, pou nou mwen pran konsyans, ou konprann byen sa m di nou, pran konsyans de se de mòdèfòkè k ap fè nou konprann kwè ke yo menm se nou pou nou ke yo menm y ap travay. Se pou nou ke yo menm yo ye. Gade pou wè. Nan yon peyi, gade pou wè, gade yon lari, gade yon wout, gade jan l ye. Èske ou konprann byen sa m di w la? Gade yon dekorasyon. Nan mwad novanm nou ye la. Nou poko menm rantre nan desanm menm. Nou poko menm rantre nan desanm menm non, ou wè l, gade yon dekorasyon, gade wout lan jan w wè l ye. Gade jan l ye. Se pa Etazini nou ye. Sa e pa menm Etazini non menm, e pa menm Amerika menm non. Ou wè l, men lakay nou te kapab konsa tou menm. Konprann, lakay nou te kapab konsa menm. Se ke nou menm yo, yon kip Ayisyen menm ki san sèvo. Eskize m wi malgre gen nan nou menm tou ki bagay men depi nou ben kite ti dlo a benyen nou, nou gentan bliye kapasite a se pa vle di anyen ankò. Gad yon bèl wout, gad yon dekorasyon anlè. Èske w konprann? Nan nwit mwen vin la m fè mwen pandan m ap pase m wè l m oblije m fè l, mwen di kèt en en sa twò bèl ban m fè l pou m moutre nou en gade gade gad yon wout gade ou wè jan l bèl menn. Ou wè jan l bèl menn. Kòmsi yon ti seren nèke tonbe menn, gade pou wè menn. Yo menn, se yon bagay ki fòmidab. Se yon bagay ki fòmidab menn. Nan mwad novanm nou ye menn, nou poko menm nan desanm. Yo kòmanse fè nou ap rejwi fèt nwèl lan. Èske ou konprann yo kòmanse ap fè nou ap rejwi l? Èske pa ta ka gen sa lakay nou? Hein? Èske pa ka gen sa lakay nou? M ta renmen konn sa sèlman man. Ou menm ki ti jèn k ap koute moun ki pou ap fè w boule kawotchou ki p ap nan enterè w la, m ta swete w pran, m ta swete w ou menm pou w pran avni w an men, di ke ou p ap kraze peyi w ankò. Paske se nou ta ki avni peyi an men. Mwen menm m ta renmen tounen lakay mwen. Men si m te ret lakay mwen, gen de seri de bèl bagay m wè m pa t ap wè yo. Èske w konprann byen sa m di w lan? Gen seri de bèl bagay m wè yo, m pa t ap wè yo. Paske yo, dirijan lakay mwen p ap panse pou bèl bagay pou nou menm. Yo pral wè lòt kote, men gade, gade yon dekorasyon. Hein? Gade se, gade yon bèl dekorasyon. Sa yon kote ke ou menm ki vann linèt, ou konprann? Yon kote ki vann linèt, bay sa yo, men ki fè dekorasyon, w ap wè devan gen dekorasyon. Men Ayiti, èske gen biznis yo ki fè l, ki bagay? No, man! Yon lòt bagay, yon lòt bagay, sa se kòmsi, se kòmsi nan peyi nou, man, nou p ap viv, man, nou p ap viv. Kou di kay, Richard Cavé, tèks Richard Cavé a kou di, li di an, man, nou pa moun, man. Nou pa moun, m ta swete nou, m ta swete nou pran konsyans, man. M ta swete nou, m ta swete nou pran konsyans. Se de bèl bagay, man. Bèl bagay, man. Dekorasyon. Nou poko menm rive nan dat. Nou poko menm rive nan mwa desanm menm. Èske w konprann? Nou poko menm rive nan mwa desanm. Ou wè tout bèl bagay sa yo. Lè nou rive nan desanm nan menm, se bagay tèt chaje nèt wi. Èske w konprann? Se yon ti avangou, se yon ti goute la, ou wè dekorasyon kòman sa fèt nan tout ri, nan tout kote nèt, nan tout biznis, tout kote nèt dekorasyon kòman sa fèt, yon fason pou yo fè nou santi fèt Nwèl la. Men lakay nou kisa ki dekorasyon fèt menn? Se kidnapin tout kote menn. Se fatra tout kote. Lè w rive Bisantnè se bay tèt chaje nèt menn. Rive anba lavil yo menn bay tèt chaje nèt menn. Mache Kwadèboukè bay tèt chaje nèt. Kwabosal menm sa m pa bezwen pale de li menn. Yo, m ta vle pou nou menm chak Ayisyen an nou pran konsyans menn. An nou pran konsyans sitou pou nou menm ki jèn, jèn parèy mwen yo menn. An nou pran konsyans menn. Mwen menm m ta renmen tounen lakay mwen. Èske w konprann? M ta renmen tounen lakay mwen. M ta renmen lè m fin gen aktivite nan men m ke m genyen pou m pa ta envesti l kote m ye a la. M ta renmen al envesti l lakay mwen. Men m oblije pè, se kòman m ka al envesti lakay mwen? Al envesti n ap boule l. Hein? Al envesti l. André Michel ap ba nou lajan, l ap fè nou boule l. Youri Latortue ap ba nou lajan, l ap fè nou boule l. Hein? Michel Martelly ap ba nou lajan, l ap fè nou boule l. Lavalas ap ba nou lajan, l ap fè nou boule l. PHTK ap ba nou lajan, l ap fè nou boule l. Hein? M pa konnen, MTV ap ba nou lajan, l ap fè nou boule l. Hein? N ap boule yo. Èske m ka vin envesti konsa menn? Èske m ka antre nan peyi m pou m di ke m ap vin fè yon bèl bagay? No. Nou menm nou ka fè l. An nou di ke n ap pran konsyans nou an men, nou p ap kite pou se salopri sa yo ankò ki pou ap fè nou desede bagay ke yo menm yo pa ta sipoze fè nou menm. Èske w konprann? Paske yo, sa a se vrèman waw, vrèman waw, cute man. Vrèman, se vrèman cute man. M ap pase, se pase m ap pase, m jis wè. M jis wè dekorasyon sa yo. M di shit, ban m filme yo man. M di ban m filme yo. M oblije filme l. M vini m di m ap pataje l ansanm avèk nou. Fò nou menm, fò nou wè yo. Èske lakay nou pa ka konsa? Lakay nou ka konsa tou man. Lakay nou ka genyen yo. Lakay nou ka bèl man. Lakay nou ka bèl. Lakay nou ka fòmidab. Lakay nou ka fòmidab. Nou menm ki dyaspora, ki deyò, nou ta renmen pou nou vin pase fèt Nwèl. Nou pa kapab vin pase desanm lan. Vini ki kote nou prale bon nou oblije pè men nou pè pase pa gen sekirite. Se yon peyi ensekirite, se yon peyi envivab. Se yon peyi ki, se pa yon peyi kote moun ap viv men. Èske w konprann? Mwen menm sa m ta vle men m ta vle nou pran konsyans. Mwen non nou pran konsyans. Nou pran konsyans de eta nou men. Paske nou pa moun. Ou konprann? Paske nou pa moun, mwen menm mwen fè l, m pa fè l yon fason pou m denigre peyi m. Men m fè l yon fason pou m fè ou menm chak moun menm ki pral wè videyo sa, pou yo mwen pran konsyans menm. M di w gade nan mwad novanm nou ye, e dekorasyon sa fèt depi nan fen oktòb. Depi nan fen oktòb menm konn ap pase lajounen menn. Pat konn wèl konsa. Menm vidan nwit lan menm rive la, mwen nan eta m wè bagay sa bèl, m di waw menn, banm prann pou m filme, pou m pataje l ansanm avèk nou. Nou ka konsa tou. Kisa k fè peyi nou pa ka konsa tou menn? Hein? Ki rezon k fè peyi nou pa ka konsa menn? Lè n ap leve a 2 zè di maten nou pral travay Ayiti nou pa ka fè l. Hein? Nou pa ka fè l. Gade, gade se de aktivite, ou wè aktivite. Tout moun nan lari. Wè tout moun nèt nan lari, gade dekorasyon tout kote, dekorasyon tout kote, bagay, tout jèn, tout moun nèt nan lari. Tout moun nan lari pandan nan moman wikenn lan la, tout moun vini pran fanmi yo, yo vini, pa gen kè sote. Pa gon sachè dlo t pete. Yo man, èske pa ka genyen tou nan peyi m man? Èske pa ka genyen yo? Gade, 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 gade jan tout anba a bèl. Tout anba a bèl, tout anlè, tout, se bèl bagay, bèl dekorasyon, nan tout ti ren, nan tout ti kwen, nan tout kat ti kwen, se dekorasyon, bèl bagay, man. Èske nou menm, èske lakay mwen pa ka genyen tou? Hein? Èske lakay mwen pa ka genyen tou? Gade se de bèl bagay. Bon, polisye sa yo menm yo met la, se kòmsi se pou fantezi yo mete yo. Paske yo menm yo la sèlman pou moun wè yo. Paske pa gen anyen, paske menm popilasyon se len ap voye zye sou lòt. Se kòmsi se moun yo len renmen lòt. Hein? Kote gade kote yo fè moun vin danse, vin trip yo, vin enjoy yo, ou konprann? Nan moman, yo, bon, m pa prete twòp, man, m pa prete twòp. Tchaw. A la pwochèn, on lòt lè m ap fè nou viv pi bèl bagay toujou. Tchaw, tchaw.